Bon, lè m wè blan yo vin la, yo pran Iska y ap bo l, yo pran Babekyou y ap bo l, yo pran Matyas y ap bo l. Mwen menm, sa m genyen kòm nèg nwè pou Matyas pa vin dòmi lakay mwen? Sa m genyen pou Babekyou pa vin dòmi lakay mwen? Paske blan yo gon enterè nan yo. Lè m wè blan vin la, blan ap bo yo. Mwen Matyas, Babekyou, Iska, m ap mete yo dòmi lakay mwen, paske blan yo pa ka gen enterè nan Matyas, nan Babekyou, nan Iska pase m. Paske nèg yo e nèg blak yo ye. M toujou ap bay mesaj la, m di yo nan dènye tan nèg y ap di chimè yo, se nèg sa yo pral delibere pèp la, se nèg sa yo pral retire pèp la nan esklavaj, se nèg sa yo, paske batay pa fèt a dan, batay pa fèt a djòl, batay fèt a galil, lè nèg la ap tire sou ou, tire sou li tou. Paske pou pèp la ka jwenn endepandans, libète Desalin te mouri a, yon revolisyon sosyal, revolisyon sosyal la. Madanm mwen pa gen dwa ap kite m pou yon plat diri. Madanm mwen pa gen dwa ap kite m paske m pa ka achte kilòt met nan bouda l. Madanm mwen pa gen dwa ap kite m paske m pa ka ba l sandal pou met nan pye l. M ap di nèg yo, tout homme est un homme, tout gason e gason. Aristide te di tout homme est un homme, tout gason e gason. Depi w p ap travay ou vin pa gason nan kay la. Paske mwen menm k ap travay lan, m ap detounen madanm ou rapid. Menm lè madanm ou te serye, m ap detounen l paske m ap travay. Kòm m tande yo met yon cha anlè a la, yo konnen lontan sa, lè y ap antre nan geto yo, vin arete blòdè, e yon grenn nèg a yon baton, arete nenpòt 6, 7 blòdè nan geto yo, al fè yon dimanch avè l. Nou sèmante! Dènye tan yo te ba nou fanm, fanm sa nou tèlman renmen l, ou wè zam nèg yo ba nou an, se zam pou n delibere tout esklav ki pa ka manje. Se zam yo ba nou pou n fè Ayiti bèl menm jan a Sendomeng. Zam sa yo ba nou an, se zam n ap di Estados Unidos. N ap di Estados Unidos. N ap di Lafrans. N ap di Kanada, kòm yo di se chimè ki te pran lari avan yè, nan jou k ap vini yo la nou pral moutre yo sa k Desalin nan, sa k chimè Desalin nan, nou p ap kite gaz la pase. Gaz la te mèt te vini nan bato, nèg gouvènman yo pa ka vin pran l, fò yo dakò. Lè fini nou pa nan bagay gaz desann ankò, se Ariel ki pou ale, epi tou pou blòdè chache filozòf ki gen konsyans, filozòf ki renmen peyi a, filozòf ki renmen esklav yo, filozòf ki pa pral vann nou bay ameriken pou nou remèt li palè nasyonal nan figi pisans ameriken an, nan figi pisans lafrans lan, nan figi pisans kanada a. N ap met moun pa nou, epi tou pou n di nou, jere Ayiti, pou n ka jwenn ti mamit diri a 10 goud, pou n ka jwenn ti mamit pwa 6 goud, pou n ka jwenn ti glòs lwil 2 goud, pou n, e 1 goud nou sèvi. M pa nan bagay dola. Tout moun k ap pale de dola, se vòlè, se masisi, se lèsbyèn, se sousou. Paske nou menm an goud nou mache. N ap di nèg yo. Yo te pran Babekyou pou dènye dyab. Yo te pran Iska pou dènye eskòpyon. Yo te pran Matyas pou dènye vòlò. N ap di yo dènye tan apokalips la. Desalin e li ki te chèf vòlò a. Lè Desalin kòmanse koupe tèt blan, blan yo di Desalin se kriminèl. Blan yo di Desalin se yon ansasen. Blan yo di Desalin pa moun. Desalin pa gen kè. Men yo bliye lè yo t ap mete nou nan siwo, lè yo mete nou nan siwo yo fouye tou, yo fè fomi ap manje kalbas tèt nou. Lè Desalin renkane pou esklav yo, yo di Desalin se yon chimè. N ap di Estados Unidos, Lèzetazini, Kanada. Yo te gon chèn yo te met nan pye nou. Chèn sa yo fè n fè 4 syèk. N ap travay pou blan, n ap goumen pou blan, y ap bat nou. Epi tou n pa janm rekòlte. N ap di nèg yo! Babekyou se frè nou. Iska se zanmi nou. Matyas! Gade, se zansèt nou. Paske yo gen menm koulè ak Desalin. Yo gen menm koulè ak Desalin. Yo gen menm koulè avè m. Paske m pa ka pale yo mal. E n ap di w e vare nou bloke la. Nou bloke lavi. E lè nou bloke l la, nou bloke l pou tout bon. Vare pa ka bay gaz pou gaz pral vann 100 konbyen dola la. Pèp la revòlte, pèp la di non. E n ap di tout machann, tout machann k ap vann nan Kwabosal, ki konnen panye sa a ka nouri pitit li nan dènye tan, nou di yo m relas pou yo, m di yo podyab pou yo, paske panye k. anndan tèt yo a, p ap ka nouri ni pou yo peye kay, ni pou yo voye pitit yo lekòl, ni pou bay tèt yo manje. M pa bezwen pale w pou yo ta pral achte, menm jan ak gran nèg yo ap achte a pou nou manje. N ap di nèg yo, kòm yo ame nou nan dènye tan apokalips la, pou nou tiye malere pou yo, epi tou pou yo al pran Dominiken avèk tout lòt nasyon vin mete la, nou di non! Desalin te rete yon lè l di non! Fòk tout esklav yo sot nan chenn, nan mitan blan yo. Lame Napoleyon, e pi gwo lame ki te genyen nan mond lan. Lame Napoleyon an. Nou goumen a lame Napoleyon a epe. M pa bezwen pale w kounye a nou gen galil nan men nou, nèg yo ofri nou, nèg yo fè nou kado galil, nèg yo fè nou kado lajan, nèg yo ba nou kòb pou nou kraze peyi a avèk yo. Dènye tan an! N ap di tout moun, atansyon, tout malere k ap vann nan Kwabosal, apati de lendi, tout malere chita lakay yo. Len sèvi a lòt. Moun ki gen yon gode diri, sèvi a lòt la. Moun ki gen 2 galon dlo, bay lòt la youn. Moun ki gen yon ti kòb, li gen 100 dola, 200 dola, nou pa gen anpil kòb nou posede paske Afriken n ye. Moun ki posede 200 dola, bay lòt la 20 dola. Menm lè se yon patat l ap achte, paske nan jou k ap vini yo, li pral fè nwa tout bon, paske apokalips la pral aboli. Apokalips la pral aboli. Nou menm nou pa nan bagay. Andre Michel te di l pa nan fèt la. Epi tou nou pral ouvè bay nèg yo vin pran gaz, pou yo vann nou gaz la 170 dola. Epi tou galon gaz la te konn ap vann 12 dola, 7 goud. Lontan 7 goud wi m konn ap achte yon galon gaz sou Jean Claude Duvalier. Sou Aristide, m kwè nou achte l a 7 goud. Oswa 10 goud, yon galon gaz. Jounen jodi a, ti mesye 2004 yo, ki t al antann yo a Martelly, epi tou vin konnen yo vin nan mitan nou pou yo fè bè yo, kounye a mande m, kot Marjorie Michel? Kot Andre Michel? Wè, pran 2 ti mamit diri a vin vann pi chè, Andre Michel kache tèt li. Marie Michel kache tèt li. N ap di nèg yo, dènye tan apokalips la, nou konprann nou t al lekòl, nou fò tou, ou menm ou p ap travay. N ap di yo, tout òm èt en òm. Pa gen gason, pa gen gason. Lèzetazini, ou pa ka di m ou eklere pase nou. Blan dan jòn, blan 100 sousi, blan masisi, ou pa ka di. Bon blan gen vòlò lakay li ap pale Babekyou mal. Blan gen gang lakay li. Yo pa janm mete yo nan prizon. Y ap pale Iska mal, y ap di l t al vòlè magi. Bon, e kilòt nèg yo n ap chache? E pantalon nèg yo n ap chache? E 4 syèk nèg yo mete nou nan esklavaj? 2 syèk sa a, madanm mwen pa ka manje. 2 syèk sa a, m pa ka travay. 2 syèk sa a, nou pa ka fonksyone. N ap di tout pèp la, apati de lendi, peyi a pral fèmen. E pa fèmen jan w wè ti vòlò te di l pa nan fèt la non. Nou menm, n ap fèmen peyi a. N ap di moun yo, sèvi a lòt. Moun ki gen yon sak diri lakay li, bay vwazin nan yon demi mamit. Moun ki gen yon galon dlo, bay vwazin ou an demi galon. Paske Ayiti pral fè nwa, paske fòk Ayiti delibere. Paske nou pa pral voye pitit nou lekòl avèk gaz chè a. Nou p ap gen manje pou n ba yo. Nou p ap gen anyen pou n ba yo. N ap di Ariel Henry, yon tweet ki te mete w la, e pa nasyon an. Ou fin touye Jovenel, li t ap met 15 goud sou gaz la. Nou menm nou vin triple l! Yo tèlman triple l, pèp la pa ka manje, pèp la pa ka fonksyone, pèp la pa ka achte, pèp la ap mouri grangou, pèp la pa ka fonksyone. Ameriken, yo sabe lo que tú estás diciendo. Esta cadena no vuelve ni en mi pie, ni en mi mano, ni en mi cabeza. Americano, Estados Unidos, ou wè chenn sa a, li p ap tounen nan pye nou, li p ap tounen nan ponyèt nou, li p ap tounen nan zago nou. Nou se yon pèp lib. Esklav ki te sot ann Afrik, nou bat blan franse, nou pran sòl la nan men n. E m ap di tout nèg ame anndan peyi a, goumen pou nasyon pi pòv la, epitou non pèp, non nou va soti nan listwa, menm jan ak Kapwa Lamò, menm jan a Tousen, menm jan a Desalin. M ap di tout nèg ame yo, jere Site Solèy, Lasalin, Bèlè, Tokyo, Solino, Matisan, Kafou, Kafou Fèy, Jan Ameriken ap jere depatman l yo, nou menm n ap jere depatman nou yo konsa. N ap voye Ariel ale. N ap pran moun ki renmen peyi a, ki renmen chimè, ki renmen moun legliz, ki renmen katolik, ki renmen pwotestan. Chimè yo pa dyab. 2004, yo te voye Aristide ale poutèt chimè. N ap di chimè yo, revolisyon sosyal la, se nou k pou fè l pou timoun k ap vini yo. Gade ti bebe k pa ka al lekòl. Manman yo p ap gen mwayen pou voye l. Pa gen lekòl gratis isit. N ap di nèg yo! Dènye tan apokalips la, 666, la marque de la bête, nou pa pran l pou n pa ka manje, pou n pa gen bèl wout, pou n pa gen inivèsite, pou n pa gen dlo potab, fò n gen bèl kay, menm jan ak tout peyi yo. Pandan y ap vin ban m son apokalips 666 la. Epi tou n ap pran yon dènye mesaj ba yo. N ap di yo nou dekouvri maladi y ap ba nou an. Maladi y ap ba nou anba chal la. Nou dekouvri l. N ap di yo! Lè gon gouvèlman, pa gon nèg ki ka vin vaksinen pitit nou depi ti bebe ankò. E vaksinasyon sa ap bay la, li bay gratèl, li bay tansyon, li bay sik, li bay gwo pye, li bay gwo grenn. Epi tou nèg yo di nou vaksinen ti bebe nou yo pou yo pa malad, epi tou enfeksyon pi rèd. Nou di yo! Esklav yo pa egare. Esklav yo konprann. Bondye fè pitit li, li pa t voye l pou l al lopital chak jou. Pa gon pyebwa mwen pral lopital. Pa gon pwason mwen pral lopital. Pa gon bourik mwen pral lopital. Se sèl nou menm. Yo fè nou tounen jaden yo. Avèk vaksen yo bay la. Depi ti bebe. Pou nou malad. Pou nou mouri. Pou n ap bwè grenn 24 sou 24, n ap di nèg yo, esklav p ap mouri. Yo mèt ap touye blan yo, nou wè sekrè a, nou konn konpliman an, nou wè pwogram yo. Aristide tounen, yo pi mechan, nou menm nou pi kriyèl. Bwa kale! Bwa kale! Bwa kale! Nan tout peyi a, leve kanpe pou n bloke 666, ti mesye san cheve yo, ti mesye san bab yo, ti mesye apokalips yo, n ap goumen kont yo Letènèl, paske w te goumen avè yo deja. Wayòm Bondye aba Satan, Site Solèy! Ay! Bon, mwen salye laprès pou gwo travay l ap fè pandan peyi a bloke, ou wè laprès janbe, li janbe ba konbyen kafou barikad pou l rive vin jwenn nou anndan solèy. N ap di m salye 3 jèn yo ki janbe flanbo ki rive la nan Sobre pou vin poze nou keksyon de peyi Dayiti. Peyi Dayiti chaje a pwoblèm. Peyi Dayiti si e te pou pwoblèm, Ayiti menm yon machin pa t ap ka mache, menm yon bekàn pa t ap ka mache. M pa bezwen pale w, sèl lòm a pye ki te ka mache. E n ap voye yon mesaj bay nasyon an. N ap di nasyon an, chonje, nèg yo te pran nou an Afrik, yo vin mete nou sou sòl Papa Bondye a, pou yo te met chenn nan pye nou, yo met chenn nan tèt nou, yo met chenn pou nou pa revòlte, pou n ap travay pou blan. E nou konnen nan dènye tan, lè nou te fin bat blan yo, tout blan nan mond lan t ap fache kont nèg nwè. E poutèt sa, nèg yo konprann nèg nwè se dè enbesil. Nèg nwè pa t al lekòl, nèg nwè kankou manman nou pa t vann kafe pou te voye nou lekòl pou n gen konprann. Nou gen konprann, tande! N ap di nèg yo dènye tan apokalips la. 666 la, mak de la bèt. Kote Desalin te renkane pandan 4 syèk. Pandan 2 syèk sa a, gon syèk ki bout, gon syèk ki fèk kòmanse la. N ap di nèg yo, ayayay, nèg yo fè erè. Yo tèlman fè erè, yo pral gade poukisa yo fè erè sa a. Paske yo pran esklav yo. Nou menm manman nou t ap vann kafe. Nou menm manman nou t ap vann fresko. Nou menm manman nou Kwabosal sa vè konn ap moute sou manman nou pou yo voye nou lekòl. N ap di nèg yo, Desalin te fèt kòm yon esklav nan mitan blan yo. Nan mitan blan yo, Desalin renkane, li te nan esklav tou. Desalin yo te konn ap bat li chak maten ak raso. Epi tou dènye tan apokalips la, Desalin di fòk esklav yo gen kay, fòk esklav yo al nan bon lekòl, fòk esklav yo jwenn manje, fò pitit esklav ki te sot ann Afrik yo, fò yo gen tè pou yo konstwi, fò yo gen tè pou yo manje. Nèg yo pa t dakò, yo asasinen Desalin, epi tou tout bagay fini. Tout bagay poze. Tout bagay poze, esklav nan lamizè. Madan esklav nan lamizè, pitit esklav nan lamizè. Ban m di w, jounalis, antanke jèn, Èske lè w fin filme m la nan apremidi, ou jwenn yon inivèsite pou w ale? Ban m klè. Fò nou pale klè wi pou pèp la tande. Èske lè w fin filme m la, èske nan apremidi vè zòn 3 zè, 4 è, w al chita nan yon sal kote pou w ap mete anrichi tèt ou, pou w ap mete konesans nan tèt ou? Bra jounalis la se nòmal pou kenbe l pou fè nou pale, pou n konn pwoblèm yo. Men, e pa jounalis la sèlman, gen lòt bagay nou ka aprann. M ap di nèg yo, kòm dènye tan an, Ameriken kite zam pase, mwen menm, li voye zam ban mwen, poukisa zam sa yo la? Zam sa yo la pou dechouke Bèlè, pou dechouke Lasalin, pou dechouke Tokyo, pou dechouke Site Solèy, pou dechouke geto yo. Nou menm menm pou madanm nou ap kouri tribò babò. Madanm nou ap kouri tribò babò, nou pa ka voye pitit nou lekòl, epi tou yo fòme nou a yon zam, yo di zam sa pou nou goumen kont malere pou gran nèg yo. N ap di yo nan dènye tan Apokalips 666 la, malere mouri twòp.